Non monchè, ou menm, fò m peye w. Ou m pa ka pa peye w. Fò w peye m, fò w peye m. Ou konn sa, monchè. Wè, fò w peye m, fò w peye m, fò w peye m. M ap peye w. Fò w peye m. Pa gen anyen. Fò w peye m. Non, m ap peye w, monchè. M ap peye w. Se prete m prete. M pa nan prete ankò. Pa pou mwen. Sa k Fò w vin peye m. M ap peye w. Kilè w vin peye m? Fò w vin peye m. Non, mwen. Non, mesye. Fò misye peye m. Fò misye peye m. Fò misye peye m. M pa nan pawòl anpil, fò misye peye m. Ah wi, relax monchè, bay misye vag men. Misye a gentan peye w men. Ok? Ah monchè, pa fè sa monchè. Ah, misye a gentan peye w men. Lage, lage. Vin non men. Ou mèt vini monchè. Bullshit k ap banm la. Kyèt mesye. Pou manman. Pwoblèm konkonm tout kote. Kyèt mesye. Sa m pral di misye pou vye bekàn sa kounya m al peye yon bekàn tou. Kyèt mesye. Kyèt. Nan kyèt mesye. Nan kyèt mesye. Bon ou menm, kouman w fè al nan afè a nèg ti anraje sa a? Monchè, e pi gwo pwoblèm mwen wi. Epi se premye moun wi m dwe papa. Premye moun mwen dwe. Kilè w ap vin travay nan biznis mwen an la? Patwon, chè, ban m pran 2 kiyè nan manje w la pito tande papa. Monchè, yo vann li deyò a la papa. Oh! Ah mwen bezwen madanm sa vin manje m. Yo vann li deyò a la papa. Monchè, se pa nou menm papa. Yo manke tiye misye deyò a wi. Men wi papa. Ou pa kwè longè nèg la? Kraz. Misye long anpil wi. Patnè, nan pale anpil la, fò bon bon kou. Pa enkyete w. Misye a sispann dwe moun. Se ke monchè, m pa t ap vin travay non papa. Pou pale mwen pran maten an frè m. Hum. E paske m bezwen w enpòtan, yon bagay enpòtan pou m di w sou madam Paul, m oblije vin travay. Ebyen, m ap tann ou. N ap pale pita. Kwè m. Ou konn kay mwen. Ou pa ka pa wè m. Hello? Don Dodo's a little bit busy right now. Who's this? Who's this? Wait a second. Don Dodo, telephone for you. I'm coming, baby. Who's this? Bruno. Hello. Hello, Dodo, comment ça va? Ouais, je vais très bien, merci. Je me suis trouvé dans un pétrin là. Et mwen sanse gon fi k ap ban m pwoblèm, man. Tu as toujours des problèmes, toi. La dernière fois, c'était un problème d'argent et là, maintenant, c'est une question de nana. Ne me dites pas que c'est Madame Paul, quand même. C'est exact. Quoi le problème alors? Oui, j'aimerais savoir ce que tu veux que je fasse. Je comprends. Mon cher, le plan c'est que j'aimerais me faire passer pour un diaspora. Diaspora? Tu n'as même pas un sou dans la poche et tu aimerais te faire passer pour un diaspora? Mon cher, pran tèt ou tande. De toute façon, pa gen pwoblèm, ok? M ap vin kote w, ok? Anfòm. Mèsi bokou wi, vwazen. Pa gen pwoblèm. Mwen leve 4 è di maten, m ap panse de yon fanm kreyòl ke mwen renmen. Fanm sa se solèy ki klere lavi, li se limyè kè mwen. bad. Sa k pase? Sa k fèt la? Anfòm, menm papa. Ou konn tout bagay. Nou poze, men. Chè anfòm, wi. Poze, baz. Kot Don vin la a, pa? Ah, nou t ap fè yon repetisyon la, men, bon. Ou konn nèg sa, misye gen anlè a, ou konprann? So, m pral pran yon moun ki anlè a. Anben, ann vire. Tann yon moman, m ap pase pran la. M pa pase pa dèyè. Ok, dakò. Ou fout, la fè nwa papa. La fè nwa anpil wi atè. M ap viv lavil menm. Men mwen menm gen madanm kòl m pa ka genyen. M ap viv vil. Don! Nou konnen m te gen bezwen w, nou te pale. Lè w rele m aprèmidi an, patnè, se yon dosye, wi, nou t ap travay. E talè, se nan repetisyon m te ye la, wi, menn. M tande w ap di w bezwen m, men mwen. Monchè Dodo, m te oblije sou nou menm. Paske ou konn madan Pòl. Fanm sa domine m, li domine m, li domine m. E m pa wè anyen nan vi m fanm gen manmzèl. E, fè m jwenn yon bagay, bro. Tanpri, tanpri. Bon, valè fanm ki egziste sou tè sa, poukisa se madan Pòl menm fòk ou posede? Monchè, pi gwo pwoblèm mwen, bon, pi gwo pwoblèm mwen nan madan Pòl, bon, chak lè m wè katye dada fanm sa, m fè vizyon a yon elefan, men lajè. Sa pa vle di, anyway, fòk mwen fè sa m bezwen fè. Avan m mouri, fò m fè yon bagay a sa. Jan nou a de po dèyè w la la, bon kisa w konte menm pou fè pou jwenn fanm sa? M pa t di w m gon plan? Ebyen tande m, petèt sa m vin la. M ap tande papa. Monchè, m pral jwe wòl dyaspora. Pa bliye sa k te pase dènyè fwa. M gentan wè sou kisa w anvi vini an. Non monchè! Non, non! Non monchè! A papa, m pa nan jwèt non. E pa ou k konn pati? Whatever! Ou fè m prete w djin mwen, ou fè m prete w mayo m, ou fè m prete w soulye m, chemizèt mwen, atò kalson m ou prete w pa janm pote yo tounen. Tout sa ladan? Jan w tande an wi papa. Tout sa ladan? Oh! Non, bagay yo pa ka, bagay yo pa ka fèt konsa ankò. Se pa mwen ki te di w konsa e ke Ayiti dous. Mwen m travay, man. M travay pou sa. M travay pou sa. Fò w degaje w nan lari an menm si w vle posede fanm sa. Non, tande, tande, tande. Se sèl zanmi m genyen k konn pati. Ou se sèl zanmi m genyen k gen frechòp. M bezwen frechòp epi m met kòb nan dèyè m al sou do pye madan Pòl. Depi se bagay frechòp, m wè w. Epi m pa janm tande w. Se toujou konsa. Antouka papa, m ap ede w. Men sèl sa m di w se ap dènyè fwa. Si w ala bagay yo pa pote l, non. Ou mèt voye misye fri. Non, big, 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 m konn misye kiyès li ye. M konnen w, m konnen w. Non, non, fò m di w sa, m prete misye yon soulye, se yon soulye m t achte byen chè Miami. Monchè pou byen di w misye gen defo sa vre, misye gen defo sa, men voye l fri kanmenm poutèt fi a. Voye l fri kanmenm, ou konprann? Toulèka, m ap voye w fri. Men pa bliye se dènye fwa. Pa gen pwoblèm monchè. E m konnen w pa t ap refize m. M pa t ap vin la. Gon bagay fò w pa bliye. Slip blan w lan m ap bezwen l. Vagabon. Menm slip blan tou bad. Nòmalman, sa k genyen? Epitou, pa bliye kapòt la. O o! Menm kapòt e mwen k pou ba yo tou? Se mwen k papa w? Non monchè, depi nou la e nou t fanmi m. O o! Ebyen, misye fou wi. Bagay serye misye fou. Big Boss ban m di w, kòman w fè avèk kalte Kamaz m sot wè l k ap pase la a? Sa anfòm vre wi. Foumi pa janm mouri anba sak sik. Epi tou kòman w pral fè a madan Paul? Lajè katye bouda madan Paul sa. Ou gen rezon wi, kalte gwosè bagay elefan sa fè tèt mwen fè m mal wi gason. M ap tonbe nan po a kanmenm. M ap ba w djin, m ap ba w mayo, m ap ba w soulye e m ap ba w machin. Yo gen rezon rele w Don dè Don nan, m kontan. Okipe w ti gason, okipe w ti gason. E moun yo k pral sezi. Oh, pandan m ap di w sa, patnè, mwen fè w tande yon nouvo bagay nan nou pral sòti la. M t ap byen kontan tande l monchè. Anfòm. Hip hop star. Sa se hip pa nou, hip hop e non stop. Yo, yo, mieux que nous, c'est la division. Sa se hip pa nou, hip hop e non stop. Yo, yo, mieux que nous, c'est la division. Mastalize hardcore, m rantre nan mic la, vin bay lyric, all them fake MCs ki vin nan mic la. Ki vin fè menm nan fòt nan mic la. Y ap di yo la epi yo pa la, paske se mwen ki la avèk ma voodoo skill, te mèt pou tout sa k bèl. M pa janm bagay bèl, te mèt siwèl, yo. stil mwen hardcore l bèl. Ou genlè pa kwè l. Ou oblije kwè l, paske li renmen kriyèl. Li te li tcheke sèl, li pral vole pou yon lòt lèl. Se pa kòman kèl bagay yo myèl, pou ta eseye fè l. Fò ta pase kote pou m ba bon nouvèl. Menm si m pa jwenn pèp mèl, m ap bay bon rap ki bèl. Tout moun tchwèl, that's very well. Bro ki pou li bèk ap di yo ka fè l, mwen m ka fè l bèl. Kou m fè l, yo di m dwòl, men ka mande tankou panyòl. M ap fòte pa espanyòl tankou Rossignol ki fòme, m ap fè gòl avèk bèl pawòl an kreyòl. Menm si w ap pale parabòl, m ap pran fòl. Ou pa di kontwòl ou bèl kò li bal yo fò pran vòl. Like Don Dodo, Jimmy Yo, King Daddy Yo, Papa Loco. Sou do la flow, boule li yo. Yo m ap jwe kazino, solo mwen pa Kongo. Kontize yon feminen, m tou son bagay ki slow a. Kòm mwen pa yon pon pyès pou mwen, manman wa li bo son ou di m koyo gojo. L ap toujou ret Don Dodo. Et c'est moi le maître, j'ai tirbo, tu dois être go. E m jire nan nenpòt sikonstans m p ap KO. Medam y ap toujou Bordeaux paske w ba yo poto. Guataro yo est mon esprit, nous restons en harmonie. Don Dodo en règle, pou yo son ego a fo, san po. L ap bay tout medam yo bon liriko nan tout san yo. Oh, li pa jwe ak so. I represent the son capital. Comme Chaka from Brooklyn, so gang, so gang. Quand tu as collé à bang, ou dead ding. Ye, poutji se pa ta Yvon? Hello. Wi, bonswa. Wi, kòman w ye? Mwen chèche kòb la tout kote nan kay lan mwen pa twouve l non. Oh, vwazin mwen voye la, yon ti kout fil m vin fè la wi. Fon ti tann wi non. Yvon, ki kote kòb lan ye mwen chèche l nan tout kay lan m pa twouve l non. Nan chifonye an? Ou sur sa? Wi. Anhan, 10 000 dola ou sur ke l ye? Wi, 10 000 dola ameriken? Ok, pa gen pwoblèm, demen si Dye ve m pral kot apwentè an pou l ka regle tout bagay pou nou. Vwazin, m pap ka rete ankò non, m ale. Vin non vwazen. Non, m ale vwazin. Vwazin vini non. Non, pa bezwen okipe w. Mwen fin pale cheri, vini vwazen. Pa okipe w, pa okipe w, pa okipe w, n a wè. Ete sa yo. Gade li wè sa gade. M sove. Gran jan n ap trip nan yon style. Pandansetan medam yo get chill. Gade kòman n ap trip nan yon style. Lè w ap gade syèl lan avèk Chaka Dreams, ou pa ka pa chill kò w. Depi nou rive nou fè tout moun yo gete avèk Chaka Dreams, ou pa ka pa chill kò w. Depi nou rive nou fè tout moun yo gete avèk vitalite, ou pa ka pa brase ren w. Kòman, kòman, kòman? Midi, nou gen yon fason nou fè tout medam yo chill san danje, san yo pa bezwen goumen. N ap trip, n ap chill, n ap trip jiskaske n bout. Sa k fè ann ale paske nou pa ka rete. Lè pou n ap trip la rive nou pa ka chita lakay tout timoun kòm granmoun ann ale, ann al banboche, gagote. Kote mèt danse dans ou vle. Men Grann Zina vini fin tande yon pawòl. Manman Zina mwen di fin tande yon koze. Men Grann Zina mwen di fin tande yon pawòl. Manman Zina, manman Zina, gade kijan n ap chill nan yon style. Manman Zina, manman Zina, gade kijan n ap chill nan yon style. Trip, gade kouman n ap trip like like this. Kè la? Grenò! Oh, Grenò! Al fè Grenò, mon cheri. Trip like like this. Trip, gade kijan n ap trip like like this. Oh, w ap viv lavi w men. Oh, Grenò, sa k ap fèt la, papa? Oh, w ap jwi lavi w. Gad kòman misye fre. Oh, sa k genyen? Oh, yeah. No, nòmal. Sa k gen la menm? Woo! Ou konn tout bagay. Oblije. Ou gen kalte bagay sa lakay ou ap fè, ou pa rele m. Kyèt, mesye. Konnen, papa, se yon ti amizman. Yeah. Oh, oh, oh! Waw! Monchè, w ap viv wi la. Se sa lavi wi, papa. Vin pale, vin pale non. Ou te toujou bezwen m, vin pale non. Ah, medam, felisite nou anpil wi. Medam, vin non, medam, vin non. Asseyez-vous, mettez-vous, mettez-vous. Ah, chéri, chéri, vin non, vin bò kote m, chéri. Vin bò kote m. Bon, ou gen kalte bèl fèt sa w ap fè la, ou pa envite m pou pwoblèm ou konnen m genyen. Bon, pou pwoblèm ou konnen w genyen w ap pale m danbyans? Hein? Pa pa jwe konsa non papa. Ya, èske tip la te remèt ou bisiklèt la? Monchè papa, ban m bwè kèk bagay m desann kèk pawòl. Monchè, m reziyen m pèdi bisiklèt la. Dayè misye, e pa misye k pwoblèm nan. Ya. Monchè, pou nèg bisiklèt la, bliye sa. Kounye a se yon kesyon de, ou sonje m te di w m te gen pou m vin pale avè w. Ah, e sa, e sa. Yes, se sa menm. Monchè, se yon kesyon de madam Paul ki pran tèt mwen pati avè l. Li prèske rive Lavale, si l rive m ap tou fou. Kòm mwen konnen se ou menm ki se yon bon donn ki gen kontak tout moun yo, m konnen ou gon plan kanmenm ou ka fè pou voye m bo lan madam Paul. Pou jan w pòv sa ou lan madan Paul? Hum! Sa w vle m fè papa? Pou jan m wè bagay yo pa yès pou ou epi se lan fanm sa w al avantire w? M gen dwa pa gen kòb kounya, s on bagay trè senp. Ya, bon, se kisa w bezwen m fè pou ou la? Monchè, ke kòm m konnen w s on nèg ki gen aksè a tout fanm, epi s on bwasè w ye, m konnen se sèl ou menm ki ka ban m yon pòt dantre sou madam Paul. M ap gen kòb lan men m, m ap peye w byen pou bagay yo fèt, e m konnen w ap fè m bon lan madam Paul. Mwen tike wi. Frekan anpil papa. Ou bezwen m travay ansanm avè w? Oh. Bon, n ap travay menm kote. Mwen tike wi. Sa sa fè? Ou tou pòv. Malere ke tu es. Ah monchè, sa w gen la? En ami tout est permis. Sa pa fout pèmi ankenn. Ou panse ti kòb kwafè w la ka peye deplasman m? Monchè, chache konnen met kò w tande. Ou konprann mal. Lè m di w ou pral travay avèk mwen an, sa pa vle di e tchoul mwen pral ye. W ap sèvi avè m. Sèvi avè w? Wi, w ap sèvi avè m. Kòman sèvi avè w la? W ap sèvitè m. E ou mèt kwè m, w ap travay avè m. Mwen Tike wi. Ou genlè bliye si e nou pa fè a nou ansanm. Tike, pa bat kò w. Bon, m pral fè w kite frekan. Kenbe sa. Sa menm, sa twò piti monchè. Pa gen pwoblèm. Kite frekan. Pa gen danje. Oh, m pral travay avè w nèt. Sa poko janm anyen. Kite frekan. Non, tann, tann, tann. Kounye a w patwon m nèt. Tann, m gon plan. Tann yon moman, m gon plan. Ou gon plan? Patwon m nèt, m di w. Men fè plan vin pi vit. Patwon m nèt. Men fè plan vin pi vit. Rilaks, rilaks, rilaks. M gon plan, m di w. Benyen w nèt akò. Konprann? Frekan. Ou wè medam sa yo? Ou wè medam sa yo? Se bon zanmi madan Pòl. Ou pa gen pwoblèm pyès. Rilaks. Poze w. Anben m gon plan deja mwen menm. Mwen menm mwen gon plan deja. Ki plan w genyen? M ap tande w. Ok. M gen lajan. M gen oto, m gen frechòp, dyaspora m ye apati de jodi an menm. Rete! Pa moun mwen. Bon medam, men sa k pral fèt. Nou rekonèt Madan Pòl? Ki Madan Pòl? Se de Madan Pòl ki gen sou katye a. Sa w konnen k pi anfòm nan. Se de li m ap pale w. Oh, ok. Bon. Nou pral pran pòz nou, bon, bon zanmi Madan Pòl nou ye. Nou pral parèt sou Madan Pòl. Epi, n ap pale pou misye. Konprann? Sa m ka fè pou nou, m ap kòmanse lage sa nan men nou la, konprann? Epi, pa gen pwoblèm. Regle tout bagay. Se kiyès sa, hein? Ou mèt fèmen sa, elimine sa, elimine sa. E bagay serye k ap fèt la. Alo, alo. Fè vit pale nan telefòn ou an, monchè. Ok, pa gen pwoblèm. Demen si Dye vle. Anfòm. Bon, medam, sa k ap fèt? Nou pral sou do pye Madan Pòl. N ap pale avè l, n ap di l gen yon dyaspora pou li. Yon jèn ti patnè konfòm ki damou pou li, oke? Epi tout bagay ap nòmal. M ap tann nou. Oke? Ebyen oke. Kòm mwen peye nou deja, pa gen pwoblèm. Tout bagay sou kont mwen. Antandi? Oke, bèl cheri. Bye. Pote bon nouvèl wi, medam. Appelez-moi, hein? Bon nouvèl. Ok, dakò. Dakò. Voilà. Wè, monchè. Wè, Bruno, Bruno. Trè enpòtan, trè enpòtan. M ap bezwen yon chofè, patnè. Non, men, e kounye a m konprann ou. M ap bezwen yon chofè. M konprann nèt. Tout sa w vle m vle l tou. Non, pa gen pwoblèm. Se pou vèt, biyè vèt, pa gen pwoblèm, biyè vèt. Gad sa, gad sa. Yeah. Gad sa. Pa gen pwoblèm. Konprann? Pa gen pwoblèm. Fò w pran yon chofè. Oh, chofè, chofè, chofè. Bon, ou raple w pa kenn pa fè tete a mwen yè a? Frekan, misye frekan wi. Pa ranse kòse. Wè nonm sa a? Misye ap travay nan gouvènman an. Misye pa gen pwoblèm. Misye ap chofè w. Anben ok. Konprann? Kach sèlman pou genyen. Anben, p ap gen pwoblèm kach. Kwè m, p ap gen pwoblèm kach. Frekan pou l pa frekan sèlman. De tout fason, ann tcheke misye. Pa gen pwoblèm. Men enpòtan. M wè w sou travay. Ah, monchè, ou pa pran mouye kounya. Pa gen pwoblèm. Oh, mesye Bruno! Depi sou aksan m ou deja wè m pran haute tension. Ou fin ban m kouran, ou pran wout pou al Kafou. Kote w ale m ap pouswiv lakay m dòmi Scooby-Doo. Si j'aime le rap, c'est parce que je suis pas sophistiqué. Le calcul, la conjugaison, c'est fausser la dictée. De mon produit en pierre, c'est pas pour faire de la publicité. Mais moi, don dodo, c'est pour faire preuve de mes capacités. Antoine Ambi et Gweflin, il y a de la différence. Laquelle? Nous sommes Don Dodo! Dodo, desann non, monchè, w tande, desann. Oh, apa se ou, Bruno? Nou mèt tann mwen yon ti moman, m ap vin pou nou kounya. Anben ok, anfòm, m ap tann ou. Anfòm. W ap kondwi byen, papa. Ou konnen m pa konn kondwi. Tèt sa m mennen w la. M pa gen pwoblèm avè w. Machin, machin. Epi tout dèyè a se machin. E mwen k pral chwazi. Sa k pase? Sa k pase, ti gason? Sa k ap fèt? Yo, mesye, sa k genyen? Wè, tout moun anfòm wi, men èske bagay mwen yo anfòm? E pa mwen ki te di w m t ap ba w frit? Non, e jodi a m ap atake. M ba w frit. Anben anfòm. Okipe w ti gason. Ou konnen m gen yon sèl pawòl mwen menm. Men èske machin nan gen gaz? Oh. Machin w ap ban mwen an. Non, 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 non. Gaz pa sou kòt. Dodo, monchè! Ah, monchè, m pa ka ba w rad epi pou m ap ba w gaz an menm tan. E rad yo? Tout rad yo nan machin nan. M gentan prepare tout bagay pou ou. Ann al frape. M ba w soulye, m ba w chemiz, m ba w pantalon, m ba w chemizèt. Kalson an, m pa ladan l. En, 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 m pa nan kalson. Ou sonje sa k te rive dènyè fwa? M pa nan kalson. Ok, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen, monchè, men kle w. Ou bliye yon bagay, gon bagay ou bliye. Kapòt la, m te di w sa. Non, merd, monchè. Pa bezwen okipe w non, papa. Wè misye ale la, se depoze m pral depoze. Ann ale. Kòman? Epa w pa vin ouvè pòt la pou mwen? An tout sa te ladann tou, papa. Non, nòmalman se yon djòb w ap fè. Monchè, talè m kite sa. Pa sa m nan dèyè. Kòb ou te bay la twò piti. Ann monte, ann monte, ann ale. Ok, pa gen pwoblèm. Monchè, w gen twò gwo san tande papa. Talè ou pral fè m pèdi fi a, fi a pral panse m pa peye w pou sa w ap fè a monchè. Patnè, gade m prese tande men. Prese m di w men. Epi yo rive deja. Ale, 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 ale. E mwen non papa. Maman dans nous a minuit, minuit, il est minuit. Je suis dans le carrefour, oh yes, à le carnival, les sembwè sont autour de moi. My best friend is Aguata with yo, I open the combo, 'cause I'm gumbo, I represent like Jumbo, I come from Carrefour. Quand mon pouvoir vient du vaudou, grann mwen sèvi dosou, granpapa m sèvi ogou, et ils ne sont pas doux, loup-garou. What did you feel when you see me in the crossing when I make a voodoo? There's no one can fuck to me, 'cause it's me the cussing master. What's the matter with you? I'ma give you what you need. And you me, I like my voodoo, 'cause the voodoo taking care of me, that's the better for me. M simen laterè, m pa fè bèk atè, si w panse w rèd, m vann ou nan bann sanpwèl. Agòt a. Pou ki rezon ou kanpe la, frè? Enben di, ou pa wè machin nan pa gen gaz? E pipi ou ta pral pipi nan tank lan? Ah, m konprann. Yo an gran jan, n ap trip nan yon style. Pandansetan, medam yo get chill. Gade kòman n ap trip nan yon style. Oh, bonsoir, Béatrice. Wi. Joran, kòman nou ye? Nou byen. E m pa wè nou ki pran vant men nou isi. Oh, pawòl mwen gen pou ou la. Se vre? Ebyen sòti m ta pral sòti la wi. Oh, mwen pa ebyen, kòman pral anndan pou n pale pawòl sa. Ebyen, ok. Aprè m a sòti. Wi. Ok. Mi di, nou gen yon fason nou fè tout medam yo chill san danje. Ebyen, mete pou donk, medam. Bon medam, dat m pa wè nou, asireman nou pote yon bòn nouvèl pou mwen. Kòmsi w te konnen madan Paul? Eh medam, kòmanse pa ban mwen non. Madan Paul, imajine w byen, yon dyaspora ki chaje lajan ki pa wè kiyès li renmen se ou menm. E pa ti kras pitit. Se wè pou ta wè flannè sa. Bo gason! Hehey! Chaje lajan? Ki bagay sa medam sa ap di m la? Nou pa konn mari m ban m tout sa m bezwen? Mari ba w tout sa w bezwen? Nèg sa m ap pale w la, lè nèg la ap mache, se beke nèg la ap beke wi. Bon, si se mwen ki te gentan jwenn chans sa, menm ou menm ou pa t ap gentan jwenn li. M konnen w wi Béatrice. W ap pale de mari w la. Li ka ba w studio, li ka ba w Lexus. Nèg la se yon nèg ki gen factory aletranje. Se vre? Aah. Oh oh, gwo koze. Non, se pa nèg gwo vant ou a cheri. E m deja di w bèl gason. Yè swa n al nan yon pwogram. Se bon bagay nèt ki tonbe. Pa ban mwen. Si m gato nèt, ou konnen m p ap manke yo. Reflechi w byen, madan Paul. Nèg la pa bezwen anyen ke rankontre w. Wè si w ap kite chans sa ale. Men Paul medam, jan Paul renmen m, sa m pral fè avè l? Qu'est-ce que sou Paul? Ki afè de Paul w ap pale la? Bon, kòm Paul pa travay demen maten, m ta byen renmen pran chans mwen a dyaspora. Ba l adrès la, l a vini, epi m a pale avè l, m a wè sa l gen nan djakout li. Kounye a m tande w. Kòm nou pa vini pou nou rete, nou prale wi. Ebyen ok. Aprè w a ban nou nouvèl? Ebyen ok medam. Ebyen ok. Ouvri non. Ebyen ok. Mare nou. N ap tann kòl ou. Ebyen ok. Dakò. Bye bye. Et comment ça marche? Nou te ale yè, tout bagay konkli, nou kwè w ap met gason sou ou pou al koutize madanm Paul. Pa gen pwoblèm cheri. Kounye a ki randevou ou pran pou mwen egzakteman? A ki lè pou m deplase pou m al depoze nan kay la? Li te di mari l pral travay maten an, se maten an pou w ale. Anfòm! Ki lè l ye la? Ou te sipoze gentan ale deja. Sa anfòm! Byen madan Paul, a nou de. Antre nou Breno, ann fon ti tripotay. M pat konnen w te fre konsa. Pitit, zafè ti nèg se mistè tande. Ti nèg pap di w. M ap jere sa m gen pou m jere a paske fò m ba w nan fanm sa kanmenm. Ou gen pou wè kèk lokasyon l sot fè wi pitit. Epi medam, si nou wè jan m pral mache pou m al rankontre manmzèl, swiv mwen. Sa frap wi. Yeah, li sipoze frap, se mwen k fè l. Pa di m mal vu anlè m ap bwè 100, ou wè m di m son sen ou twonpe w. Asasen. Pou tout bon gongon m son baton, ou di m padon pou m pa manje w tankou dragon ti sal kon. Ou pa fè pwa pou bay kou, nou menm nou lou. Lè big la fè demi tou, pa tonbe nan tou nan imakaj ou bò kay toutou. Ali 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 ha, li hou, li lou. Men kou, men nou se nou, w ap pran kou, se ou, ou kwè se ou. We want you, nou pa t fò nou anba kou. Ou panse n se voudou, détrompez-vous, nou pa menm yon bonbon sou. Nou gen lwa okou, lakay se lakay, nou se moun ti tou. Fòk on ap pral. Sa k ap fèt, patwon? Jodi a m pral montre w pouvwa lajan. W ap ret tann mwen la a sou volan. Tout jounen an? M peye w pou sa. M gen kòb pou sa, m peye w pou sa. Pa okipe w. Èske m ka wè madam Paul, silvouplè? Li la, wi. Ou wè m bon mwen sou dyaspora, kòman ou wè m? Ou bèl, ou wè ti manman? Ou bon. Tèt mwen bèl, tout bagay anfòm. Ou vrèman joli. Se yon bèl ti gason, m tou la. Paul la nan batay. Mwen di m tande w frape. Gade pyès mwen, Regine. M pral gade. Bonsoir. Bonsoir. Mwen bezwen pale a madam Paul. Kiyès k ap mande pou li? Se dyaspora. Ok, m pral gade si l la pou ou. Dakò. Madam Paul! Pitit dyaspora sou ou. Oh, se vre li menm? Mè wi. Kòman w wè l? Li bèl, bèl, bèl. Al fè chita nan salon an, di l m ap vini. Ok, ok. Di l m ap vini. Ok. M mèt fè yon ti chita la tou piti, talè l ap vini. Pa gen pwoblèm. Ok. Mesye, gadon bèl kay fanm sa genyen mesye. Si m bon tout bon nan fanm sa Ayiti kraze. Epi si l pran m pou blan menm m bon vre. Pa gen manti nan sa. Bonsoir. Bonsoir, madame. Vous êtes bien le diaspora que j'attendais? Madame Paul, Madame Paul, moi diaspora. Eh bien, asseyez-vous donc, monsieur. Thank you, madame. Thank you. Pale m de ou non dabò. Ki kalite moun ou ye? Mwen se mesye KPK. KPK. Ou ka defini sa w di a mwen silvouplè? So, of course, konprann konnen. Mwen te pati depi m piti, mwen pale an tou piti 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 kreyòl. Paske mwen gen 27 an. Yup, mwen te wè ou. Mwen te wè ou t ap soti nan yon makèt. Mwen pèdi tèt mwen pou ou. So, mwen ta renmen genyen w nan men mwen. Paske mwen bezwen yon fi pou mwen marye, pou mwen fè vi m. Ah bon? Wi. Mwen tande yo di. Mwen tande yo rele ou madam Paul, eskize, ou marye deja? Wi, m marye deja. Mari m rele Paul. Kòm ou tande y ap rele m madam Paul. M renmen mari m anpil. M understand. M understand kote w ye a. Men, mwen genyen twòp biznis pou mwen jere pou kò m. Se egoyis yo rele sa. On moun pa dwe egoyis dan lavi. Fòk a kou sur mwen gen yon fi ki pou ede m jere. Mwen gen factory, studio, a lot of thing like that. You understand? Yes. So, ou pa ta renmen dirije izin yo avèk mwen? Wi. So, ou pa ta renmen dirije studio ke mwen genyen yo a de? Evidaman. Ou pa ta renmen dirije tout tè sa yo ke mwen genyen? Wi. Epi, w ap pale m de Paul? Non, m te deja marye avè l. Aktyèlman la, m deyò pou mwen antre lakay mwen avèk yon fi pou m al fè vi m. E yo di mwen, Fi ayisyèn yo bon anpil, yo bon moun. Yo kiltive, yo gen prensip. Mwen menm mwen vle antre kounye a, ale fè demann viza, aranje tout papye w, tout dosye w, epi mwen ale avè w. Fòk mwen ale avè w. Sinon mwen p ap viv lòt bò. Medam yo te pale m de ou, men m pa ta vle al kite mari m epi m al annafè avè w aprè pou twonpe m. Oh non, Madam Paul, se ou menm menm mwen vin pran. Mwen pa vle lòt moun nan vi mwen ke ou menm bò kote mwen. I love you so much, Madam Paul. Mwen renmen w tou, Madam Paul. M pa rayi w tou non, men fò m reflechi. Bon, li pral fè lè pou mwen ale. Mwen ta renmen wè w pli bèl. E mwen pral ba w yon chèk. E ke mwen ta renmen w panse pi byen pou mwen, oke? Pa gen pwoblèm. M ap ba ou yon kat fòs mwen. Gade, sa se yon chèk 4000 dola ameriken. Eskize m anpil, anpil. Se pa anyen sa. Pa gen pwoblèm. Se jis pou fè w bèl. Ok, mèsi. Ok. Men ok, kilè n ap wè ankò la? Aprè demen. Ok. M ap tann ou wi. Orevwa. Ok, bye bye. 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 Ok. Goodbye. Bye bye. I see you aprè demen. Ok. Dakò. Ok. 4000 dola US yon sèl kou nèg la lage sou mwen? Oh, gad kijan m sezi. Medam sa yo fò m wè avè yo, m tcheke avè yo. Epi Paul la tou fò m kòmanse retire l sou mwen tou. Rejin! Rejin pitit, sezisman! Nèg la ou k sot vin la dyaspora a, yon sèl kou la siyen yon chèk 4000 dola US ban mwen. Kisa? 4000 dola US, se jwe w ap jwe machè a? Jwe m ap jwe, w ap gentan konnen pe dlo m vin bwè la tèlman m sezi. Talè, talè. Li pa di w si l gen frè? Humm! M pa kwè l gen frè. E m pa pale bagay sa avè l tou. Kyèt, mwen m toujou mwen m ap fè zewo. Chérie. An, tonton mwen pa. Men m pa ka ret nan travay la, m panse a ou menm, kounye a m vini la, se sa w fè? Kòman w al travay la? M ap panse a ou. Avè m? A kiyès pou m panse? M pa gen lòt. O, sa m wè la a? Rete. Sa w genyen? Cheri, kot manje pa m? Ou gen bòl isi a? O! Eh, bagay la chanje. Rete. An, ki fè la a, m sot nan travay, ou pa kite manje pou mwen? O, o. A. O! Non, a, enben, ou pa kite manje pou mwen? Non. E, kot, rete, bagay la chanje. Sa k pase la a? Ou wè zanmi k te konn ap vini la yo, toutan m ap kouri dèyè yo. Siman yo di w kèk pawòl. Y ap pase ti bwa alimèt lan zòrèy ou. Y ap ban m pwoblèm. M kite w byen bon. E pa sa. Mwen kite w trè byen. Kounye a la, mwen vini, olye w ta byen kontan, se fache w fache. Ou wè mwen menm Paul, jou m kwaze yon moun isi a, m ap rache tèt ou. Anh, bon okipe w, si w ede m la m ap kite la pou ou. An se sa, se konsa bagay la ye la a. Gade traka. Gade tenten. Gade tenten. Bon, talè a m trè byen ap gad la femme. La femme. Ka m grav. Yeah, m gen pwoblèm ak mennaj mwen. Gen anpil moun ki nan sitiyasyon mwen. What? M ap mande pou n ede mwen. Check this, yo. Yo, you're a total wreck, man. Look at you upset from all the friction going on between you and your. Mwen ouvè pòt ou pou oto a. Non, non, ouvè pòt. Bon, ou menm, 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 chak lè pou ou fè pòt sa, ou ban m yon pakèt pwoblèm, kòman m pa peye w? Ti, sa fè dezyèm fwa m mennen w la, kòb ou ban mwen an pa ase, Ti. M pa, m pa. M ap di w sa, ou wè fanm sa se vi m. Si w fè m pa bon lan fi sa, ou mèt bay Ayiti. Ti, ou konn sa k pase, m deja konnen w a de po bouda w, Ti. Konprann? Men m peye w. Wè, m ap ban w bagay la kounya. Monchè, m peye w. Ban w bagay kounya? Tann! Monchè, m p ap kondwi ankò, ou mèt degaje w. Fè vit ale, papa. M ap tann ou la. M di w tann la. Tenten mwen. Misye pran pòz son don li ye, li pa vo yon merd. Fè vit tande apa. Wi. Madam Paul. Chéri. Dat m ap tann ou chéri. Ann al devan. Ok, dakò. Chéri. Wi kè. Lè ou te wè mwen sòti la, mwen pèdi krak tèt mwen pou ou. Se vre sa w di a? Mwen pa janm dòmi. Li pa ba tèt ou manti non. No. M ap sleeping, se ou menm. M ap eating, se ou menm. Ah bon? Madam Paul. Sa w gen yon bon pwoblèm? Sa w gen? A chak fwa mwen wè m ap rele w Madam Paul, mwen santi kè m brize. Mwen regrèt ke mwen pa ka di Madam KPK. Ou pa gen yon lòt non ke ou te kapab ban mwen pou mwen rele w? Men ou pa oblije rele m Madam Paul. Non pa m se Judith. Oh, Judy! Apreche, vin chita sou Grann Bretay. Mete w alèz non, fè kòmsi lakay ou te ye. Pa gen pwoblèm, mwen alèz deja. Ou renmen m vre wi. Anpil, anpil. M pa vle kite mari m pou ou, aprè pou fè m wont. Ou p ap wont, kwè m si w vle. Thank you, demoiselle. Mwen kontan anpil m ap pran vè sa avèk ou jodi a. Se te rèv mwen sa. Cheri, mwen te fè yon pi bèl rèv yè swa. Mwen te reve, cheri. Ki rèv ou te fè la? Mwen te reve mwen t ap bo. Mwen t ap bo. Se te pi bèl rèv pa m, cheri. Ka mwen reve mwen konkretize rèv mwen sa. E ou p ap regrèt. N ta swete sa. Ou p ap regrèt. An tout bon, se ou mwen vle. Mwen vle w tou, cheri. Kwè m. Alo? Mesye Paul, ou wè kiyès ki rele w kounya la? Mwen gon bagay ekstrèmeman enpòtan pou m eksplike w. Senpleman piga w mete m nan zen non. Non, sekrè, sekrè. Non, oo. Non, pèsonn p ap okouran. Okontrè, mete w ayè. Enhen. Non, m ap vini kounye a. M sou ou kounye a. Oh! Rete! Cheri! Sa w bezwen nan kay mwen la? Sa w panse ak sa? Sa w panse ak sa, cheri? Se yon moun ki chak ap pale. Sa yo te di m nan e vre. Kisa yo te di w? Y ap di m sa lontan. Pou te tripotay moun. Y ap di m sa lontan. Se pou tripotay moun w ap gen fanm. M pa t panse sa pou ou. M pa t panse sa pou ou. Y ap di m sa lontan. M pa t kwè. Kounye a m oblije kwè. Kisa yo di w? M oblije kwè. On moun chita ap pale w di yo di w. Kisa yo di w? Menm tèt mwen m pèdi. Sa m wè la, ki fè la, ki fè la, se okipe m pa okipe w. Pa gen anyen, se yon moun ki chita k ap pale, pa gen anyen. Sa l bezwen la? Sa l bezwen la? On moun pa ka vin kote m? Pa fè m mezanmi. Pa fè m sa, pa fè m sa. Non, non, non. Letènèl papa, nan kisa m foure kò m la mesye? Waw! Bon kijan w vin ouvri kò w sou mwen la? Ou deja pa menm bay afeksyon men w ap vin ouvri kò w la, gade monchè konprann ou tande. E tire m t ap tire w wi. Men m ap kite kay la ba ou. Kite m lè m avè w lè w kite kay la. Wa wè l. Ou genlè kite l deja. Wa wè l. M ap kite yon sigarèt nan de pwent pou ou. Se Paul papa, mete m deyò non. Fon jan w mete m deyò. Alo? P5, m gon gwo pwoblèm la. On gwo pwoblèm. Ki koze sa? Oh, ou pa ka kite yon fanm fè w bagay konsa, monchè. Oh. M ap kite kay la. Oh, men pa gen pwoblèm. M ap vin chèche w kounye a. M ap vin chèche w. Wè, si l bon, se ra se ta, frè m. M p ap tounen ankò. M okipe w. Bon vwayaj. Ok, mèsi. Se ra se ta. Se ra se ta. Sa fini. Radòt, monchè. Sa k pase konsa gason? Ah pitit mwen, oh oh, se ra se ta, se fini. Si se pa ou m tire l. Tire pa di bagay sa monchè, tire pa ladan l. M t ap tire l. Ou pa met moun sou tè monchè, pa pran pa pran responsablite betiz moun yo sou map tande papa. Pase de fason. Chéri! Wi? Kote w ye la? Vini donk, pa isi. Oh, konsa w kapon epi w vin kache? L ale wi, l ale, li tou pran rad li l ale. Pa gen kache nan sa, pa gen kache nan sa. M ap chèche w tout kote la, nan kay la. Ann al devan. L ale? Wi, l ale. Ou kwè ke li ale? L ale nèt, li pran tout rad li l ale. Li kite kay la. Ooh! Pa pwoblèm. Sa se pi gwo batay ki te ka rive. E si se pa t pou ou menm? Kote mwen soti Ozetazini nèg pa jwe. Ah, se bri sapat li ye, pa okipe misye. Ooh! Mwen bouke, mwen bouke, mwen anvi fè yon ti repoze m kounye a. Ebyen, ann al fè yon ti kouche kè. Ann ale, m ap mennen w kouche. Chérie. Kote m tande yon bri? Cheri! Cheri! M ap vini! Manje a pare! Ou menm, jan m te gen espwa sou ou, tout espwa m te sou ou, ou alèz. M pa t ba w pwoblèm ditou. Ou menm ki pote m kou sa. On gwo kou. Manman! Mezanmi! Se jodi m pa wè w, Paul. Manman! Oh, m pa wè w menm. Mezanmi, pwoblèm anvayi m. Kisa? An nou chita. Koze mande chèz, kon di granmoun lontan. Koze mande chèz. Manman, pwoblèm mwen genyen. M arive kounye a la, m pa wè lòt solisyon. Se pati. M sot nan travay, m jwenn madanm nan a yon nèg. Toujou okipe dam nan se sa k fè w. Ki koze sa? Fè m chèche wè l pou m vekse l. Sa se twò malonèt. Tout moun se yon sèl pawòl. Wi, m ap chèche wè l. S on wont. Li ta tiye w tou nan kay la. Men kòmsi l te tiye m. Lè m panse, m reflechi yon seri de bagay, m pa wè lòt solisyon. Se tire m t ap tire l. Men m pa tire l. E a chak enstan m ap pale avèk yon zanmi, m di m pako wè manman m pou m esplike l lèfè. Paske si manman m aprann ke se tire m tire madanm nan, li ka mouri dèyè do m. Bon, apre tout bagay sa yo, sa w deside fè? M pa genyen lòt solisyon. Yon sèl altènativ ke m genyen, se pati. W ap pati kote w prale? M ap oblije lage m Ozetazini. Ou prale? Paske se sèl mwayen pou m ka bliye gagòt estratejik sot pase la. E apre yon nonb de tan, Non, m pa pran. M ap bliye l nèt. M te twò renmen l. M te twò damou l. Men lè m rankontre l, sa m ap di l tou, l ap regrèt sa l fè. L ap merite l. Gen anpil bagay pou m di l. L ap merite l. Vekse l. Mon cher, je me sens très bien. Mais le problème qui se pose, c'est que ti plan w te voye ban mwen an, ou te di m. Tu es venu avec qui? Mais non. Exactement. Qu'est-ce qu'il y a? Ou te voye misye ban mwen, ou te di misye gripe. Answit, misye pa gen apeti. Wi, wi, wi. Monchè, misye chaje a pwoblèm wi menn. Qu'est-ce que ça veut dire? Il n'y a pas une semaine de cela, il était venu chez moi, il était en pleine forme. Mon cher, tu ne vas pas me croire. Ce type-là, je lui ai fait passer un test. Il a une mauvaise maladie. Et très contagieuse. Tu sais déjà parler de sida. Justement, n'est-ce pas cette maladie qui est en train de ravager le monde? Évidemment. Le problème qu'il y a, c'est que je ne vois pas comment je vais lui raconter ce nouvelle. Mon Dieu, le pauvre, il était si gentil avec nous autres. Qui l'aurait cru? C'est la vie. Ouais, c'est la vie. Men, pandan m ap di w sa, m prete misye rad mwen, machin mwen. E dans ce cas là, sanble se brile m pral brile bagay sa. Sa sa vle di prete rad, machin? Misye te gen yon demwazèl nan zòn nan ki rele Madam Paul. Ou ka rekonèt li sûrement, Madam Paul. Demwazèl mesye an te achte kay lan pou li an. Madam Paul. Bèl ti pitit menn. Misye te tèlman renmen fanm sa, l ap dòmi se fanm nan. L ap manje se fanm nan. Alafen pou misye te ban m lapè, mwen te oblije prete l rad mwen ak tout machin. Rad sa yo mèt tou kite yo pou misye, paske misye ak tout madam Paul sa, m byen si ke yo ka gen pwoblèm. Monchè, si m te konn sa, m pa t ap prete misye rad yo non. E sa vrèman tris pou yon jèn gason nan kondisyon sa a. Hey! Konnen m t ap jwenn ou lan baz. Sa k pase menm? Ou konnen 2003 nou ye la, bagay yo chanje, se kore m. Y ap byen kore m monchè. Ki pwoblèm nan? W ap kore tout doktè. Kòman nou ye? Nèg anfòm. Anfòm, anfòm. Sa k pase? N ap kenbe. Bon, se pa w bliye m pou bagay yo. Ou mèt poze w, n ap gentan pale. Ah, poze wi paske semèn sa yo bagay yo bon mwen menm. Men talè, ou konnen w gen nouvèl pou mwen? Of course! Ban m non, sa k fèt? Monchè, m rive lòt bò a. E sou grate sèlman w viv ou menm? Sa sa fè? Sa sa fè? M rive lòt bò a. Epi, se Se depoze m depoze anndan kay la. Se pa vre ti gason. Nèg la pati li kite kay la ban mwen. Paul wi. Oh, jan m konn Paul sa. M fre, m bèl gason, m byen kanpe. M tèlman E m gen Don Dodo k ap bakòp mwen. Lè yo di w konsa e ke tout sa k pa pou w fè w byen, e pa manti gad jan l ap fè w byen. Lojik, byen jere, w konprann, byen vire. Sa manti nan sa menm. Parèt nan kay la. Pase yon dènye moman a fanm sa. Don, fanm nan dous! Konn karese! Pitit mwen, hum. Fanm sa fè yon dènye bagay pou mwen, Don! Hey! Hum, on tòtòt, pitit gason. Gade, gon dènye grenn venn ki sot la, mawon ki bò l desann la. Gade, m pale tout lang. Gade, pran m, pran m, pran m, pran m, se wè m pa konprann mwen. Bon, tande a. Ap pwoche nenpòt Titanic. Tande nèg la, e pa nèg la te vagabon mesye, oh vagabon ye. On Joseph misye ye wi. Wè monchè. Non, monchè, ou pa bezwen okipe w. M gen lajan sou mwen, m ap achte yon lòt. Garçon, une bière, s'il vous plaît. Wi, di m non. Monchè, tout bagay byen pase, m kontan, sèlman se bagay yo te pase wi men. Kite machin nan lakay ou an, ak kle an. Epi, sa mwen fè, malgre tou, se sèlman chèn nan. Non, non, wi non. Ou ban mwen? M fè w kado yo. Mèsi anpil. Mèsi Don. Mèsi Don. Sa anfòm. Mèsi anpil. M bezwen w, gen bagay pou nou pale. Vin bò isi. Yeah. Misye renmen m anpil wi apa. Ou sonje dènye egzamen m te fè pou ou an? Yeah, lè m te gripe a. Egzat. Nòmalman. Monchè men sa k pase. Ki bagay w ap pale la? Don, sa misye ap eksplike la menm? Kèt menn, sa w ap eksplike la? Sa m di w la se sa. A monchè, ou pa ka ap eksplike m yon bagay konsa epi w ap di m sa w di m nan se sa. M pa gen moun nan fanmi m ki konn fè bagay sa non men menm. M pa konnen kote w konn al lapèch. Don, sa misye ap di m la? Men non monchè, se jan w tande doktè an di w la. E kè m byen fè m mal pou ou menm. Dòk, se pa jwe w ap jwe Dòk. Dòk, e jwe m t ap jwe, m fin jwe wi la. E pa jwe w ap jwe ou menm Dòk? Bat Bruno, yon bagay konsa m pa ta ka jwe avèk ou. Ou te tcheke m deja pou m te ba w rezilta tès lan. Men m te santi m pa t gen kouraj pou m te ba w li. Ou pa ka fè anyen pou mwen Dòk. M pa ka fè anyen pou ou, se pa mwen ki mete w la. Se ou menm pou te konnen kòman pou te asire vi w. Kòman pou te konpòte w. Paske lavi a frajil. Dezole wi mwen. Men sa pa di pou dekouraje. Sa pa di pou dekouraje. Mwen regrèt Brena. Semèn sa mwen pa konprann mwen ditou. Mwen pa konprann mwen ditou semèn sa. Pa manje pou ka anfòm. Sa gen dwa rive. Cheri, ou konnen m gen yon bagay pou m di w? Pa riye non, cheri. Mwen ta renmen konnen. Konnen m pa wè mwen. Cheri, li pran ti blokis. M ap pale bagay serye w ap jwe. M serye. Mwen serye, l ap vini kanmenm. Pale pi serye, bagay serye m ap pale. M pa wè règ mwen, sa vle di m ansent pou ou. Ou ansent pou mwen? Wi, m ansent pou ou. Kòman w ansent pou mwen an? Oh cheri, pou kiyès m t ansent? Bon se avè w m te ye. Avè m? Pou Paul ou ansent machè. Kòman pou Paul la dat m pa. Gade m ap fè w konnen byen, depi m piti, m sot tonbe sou yon pyebwa, m pèdi de boul la, m pa ka ansent fi mwen menm. Epi tou kote m jwenn kòb pou m okipe timoun? Oh cheri, e tout faktori sa yo n gen an? Nou gen studio, nou gen machin sa sifi pou n okipe yon timoun. An! Lè m te di w e dyaspora m te ye ou te wè chèn, ou te wè zanno, ou te wè bèl rad, bèl machin, ou te konprann. M pa konprann ou machè. Kisa? Ou pa konprann mwen, w ap gentan konprann. Jan w tande a ou k ap tande. Epi w ap vin ranje kò w vin manje lakay mwen la. Talè m ap kòmanse pa mete w deyò la tande. Anh! Mete m deyò lakay mwen an. Kay ou? Wi. Se kay Paul Bati mete m. Bon kay ou Paul mete m deyò m pa ta ka mete w deyò. Gade, m ap fè w konprann yon bagay. Lè w wè m te parèt la, m te di w m se dyaspora, m te lonje chèk la ba ou a. Sa w te konprann? Se nan men vwazin nan m kase kou l m pran kòb la wi. Gade, machè m ap fè w konnen byen. Mesye oo, nou twò renmen dyaspora fanm Pòtoprens. Oh! Gad jan lè Pòtoprens je chèch. Epi tou, fò m di w byen se yon bon moman m te bezwen pase avè w tande, manman vòlèz. Oh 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 oh. Jan m t ap viv a mari m byen. Gad kote lajan mete m. E fò m pale medam parèy mwen yo tou wi k deyò a. Pou yon seri de plan gason ap fè pou yo, pou yo pa pran ladan. Pouki se lajan? Sa gen lontan depi nou pa rankontre cheri. Mwen chèche w toupatou, mwen pa ka wè. Sa fè m chagren dèske nou pa kapab pale ankò. Mwen pa sa dòmi, mwen pa konsantre. Doudou, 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 se ou ki nan kè mwen. Se Brenan? Wi, se Brenan, sa gen. Ebyen, ou an eta darestasyon. Men poukisa? Men pou ki rezon? Paske m pa fè anyen mwen menm. Kot manda w? Pa arete nou, mesye. Mais oui, nous avons un mandat d'amener. Mais oui. Tout pale anpil. Faso mi. Faso. Sa m fè, mesye? Sa m fè? Flash! Dènyè è! Dènye nouvèl ki genyen jodi a, se ke lapolis mete men sou yon jennonm ki rele Brenò, ki arive vòlè 10 000 dola vèt. Aprè rechèch lapolis, gen lòt sispèk sou dosye sa, e n ap tounen talè. N ap pran yon poz piblisite. N ap viv nan sosyete kote gen anpil diskriminasyon, anpil kòripsyon ki mete tout moun sou tansyon. Sa k nan bon fonksyon tonbe ap fè move jesyon, tout bezwen pran pwomosyon. Sa ka mennen yon revolisyon, yo pa janm bay jenerasyon nou yo ki fin tonbe nan pwostitisyon, nan move aksyon, nan bon jan atansyon. Yo di s on tradisyon ke n fè vye aksyon an demolisyon, ba n kontravansyon pou n pa jwenn sansasyon, se objeksyon. Ce n'est pas une tradition, la possession du pognon, l'exaction sont leur seule passion. Prévention, pollution, l'inflation sont leur pognon, la déprédation sans construction. Précaution, précaution, faut prendre des dispositions. Don Dodo en action, pou jwenn yon solisyon, n ap fè poz pou tradisyon. Fè vrèman lontan nou menm Ayiti n ap viv nan katye brize. Li lè pou nou met tèt ansanm pou tout bagay chanje. Sa ka vin yon reyalite pou tout peyi k ap obsève. Nou menm Ayisyen, si nou vrèman renmen peyi n, ann bliye tout sa k pase pou Ayiti ka demare. Si n ap gade nan lòt peyi, yo gad jan yo byen òganize. Se paske gen tèt ansanm, se pa yon kesyon de kraze brize. Nou tout se Ayisyen, an nou mache men dan la men. Nou tout se Ayisyen, an nou mache dan linyon. Nou tout se Ayisyen, an nou kole zepòl. Si n ap swiv mesaj sè ou lè sa peyi n ap.